Maylie renouvle kontra ke l te gen ansanm avèk Widiana. E ke lè l poste pou l fè konnen ke li renouvle kontra ansanm avèk Widiana, m pa kache di w, on pakèt fanatik, e on pakèt moun de tout sòt, paske m pa ka idantifye kiyès egzakteman, ap ekri yon seri de kòmantè anba pòs ke Maylie li menm li fè a, anba pòs biznis li, kote y ap joure Maylie, y ap di yon pakèt bagay. E premye rezon ki fè y ap di tout sa yo, se pa rapò a jan Widiana li menm li vin ye sou rezo a kounya. Pa rapò a jan Widiana li menm li prezante l pa rapò a imaj ke Widiana li menm l ap vann sou rezo a nan dènye jou sa yo. Paske si n ta kòmanse nan fen desanm pou rive jounen jodi a ke m ap pale ansanm avèk nou an la, e on pakèt dosye soti sou Widiana. E li parèt trè lèd, paske gon pakèt bagay ke li enplike ladan yo ki pa vrèman fè moun plezi, e gon seri fanatik ke li genyen tou ki pa fè yo plezi, e li deranje fanatik lòt aktè avèk lòt aktris. Sa k fè m fokis sou fanatik lòt aktè avèk lòt aktris, se paske nòmalman Widiana li menm se yon moun ki t ap evolye e ki toujou ap evolye nan sinema ayisyen an. Paske aktyèlman la li genyen feyton sou chanèl li. Èske nou tande? Ya, ya, ou byen pase, ou byen pase. Ok. Soti depi nan show Joana, kote Widiana li menm li te kòmanse ap pale de bagay aktris YouTube, e li t ap kalifye kòmsi aktris ki genyen de nos jours yo, ann di, e move aktris, paske depi ou di pa gen bòn aktris, ou di yo pa bon. Ou konprann? Soti depi la, vin pase nan zen Widiana, Djoulie, Milova, sa e dezyèm dosye, ki pa bèl ditou, ki pa fè fanatik plezi ditou, se depi la ke on pakèt moun, ann di, pou fen ane 2021 an pou rive 2022 a la, yo kòmanse ap deteste Widiana plis, san ke m pa pral site sa ki te deja pase avan, pwoblèm oubyen zen ke l te deja ladan yo avan. E gon pakèt bagay nou konnen se Widiana li menm pèsonèlman ki fouye tèt li ladan yo. E anpil fwa li konn ap eseye akize lòt aktris, akize kòmsi lòt pèsonalite, akize kòmsi medya, pou ta di se yo menm k ap fouye l oubyen k ap rantre l nan yon seri de zen, men non, anpil fwa, e ann di a 95 pousan se Widiana ki rantre tèt li nan yon seri de bagay ke petèt li pa t dwe rantre ladan yo. W ap jwenn yon Widiana nan dènye tan sa yo la ki te kreye yon gwoup WhatsApp, kwak se zafè vwayaj ke yo di yo t ap regle, vin pale anpil, vin voye monte, vin fè konplo sou do lòt aktris, konprann, vin pale yon seri de bagay ke petèt rezo a pa t dwe konnen, yon seri de bagay ke petèt li pa t dwe pale ansanm avèk bouch li. Paske imaj ke Widiana li menm l ap vann nan dènye tan sa yo, yo pa bèl ditou. Yo pa bon pou li pèsonèlman e yo pa bon kòmsi pou moun k ap evolye nan sinema. Antanke aktris, ou fè sa parèt lèd. Ou fè kòmsi branch ke w ladann nan parèt lèd. Paske lè ou rive yon kote, ou ta sipoze leve yo. Ou ta sipoze kòmsi lè w yon kote, ou ta sipoze parèt kòm yon reprezantan pou defann sinema. Men Widiana se pa sa ke l fè. Nan pawòl li, li eseye rabese gwoup moun k ap evolye nan sinema. E li menm ankò, li gen yon seri de pwoblèm pèsonèl ansanm avèk yon seri de moun. Jan l eseye jere yo sou rezo a, yo pa bèl ditou. W ap jwenn yon Widiana ki toujou gen yon espri de vanjans lakay li. Yon Widiana a maintes reprises w ap jwenn ki di ki pral vanje. Bondye ap jwenn a moun. M p ap kite bagay konsa. E tout vanjans ou tande Widiana li menm li toujou gen pou l fè yo, s on seri de vanjans ke petèt m p ap konsidere yo kòm vanjans paske se li menm ki rantre tèt li nan yon bagay e bagay la li menm li vin tounen mal e lè konsa li vin pase kòm viktim kòm si lòt moun pa viktim tou. Ok? Avan m rantre kòm si nan bi prensipal live la, n ap wè gen yon Widiana. Alò, gon moun k ap fè eko la talè, mwen mesye. Èske gon lòt, èske gon moun k ap rekòde live la? Oubyen èske gon moun ki ouvè yon lòt telefòn? E vwala. Tout bagay byen pase wi. Ya. E Tina, telefòn sa ou monte live la, l ap bay pwoblèm, so monte sou yon lòt. E m ap pran ou paske nòmalman, e gen yon eko k ap fèt. Ok. N ap wè Widiana, jan ke m te kòmanse di l, m gentan bliye kote m te ye. E avèk bagay vanjans sa ke l toujou ap vini an, m p ap konsidere l kòmsi ke se vanjans ke Widiana li menm l ap chèche. Ann di Widiana s on moun ki anvi fè yon batay, ki anvi mennen yon batay kò a kò, oubyen jan ke l ka mennen l ansanm avèk yon seri de gwoup moun ki petèt t ap evolye nan menm domèn ansanm avèk li, li pa zanmi yo ankò epi li vin kanpe anfas yo. Se konsa ke m wè l. Paske resamman la nou ka pase e sou dosye kòmsi Doudoune, n ap wè Widiana li gen yon dènye gwoup WhatsApp ke l kreye. Ann kite dosye kòmsi zen Milova Djouly lè l t ap pale mal. Sa s on bagay ki pa gen menm yon semèn. Widiana li menm li gen yon gwoup WhatsApp ke l kreye ki se Team Widiana e m te konnen egzistans gwoup la. Men nan tèt mwen m te di a s on gwoup ke Widiana li menm li petèt kreye kòm li pral gen pwojè, kòm li pral bezwen kòmsi de moun oubyen fanatik ki fidèl ansanm avèk li pou sipòte l, pou ede l pwomote pwojè a. M te panse ke l kreye gwoup sa nan ide sa. E sa k te vin etone m se paske nan gwoup sa m wè yon seri de non, ann di swadizan medya sou Instagram, m pa pral pale de nèg ki nan menm kategori ansanm avèk nou, paske nòmalman lè m wè non yo se Haitian Media, yon pakèt bagay ki nan gwoup ke Widiana li menm li kreye a, ok, ke li menm li menm li kreye a, e ke nan gwoup sa, menm gwoup moun sa yo ap planifye ansanm avèk Widiana pou yo al report paj Instagram lòt medya ki pap sipòte Widiana, lòt atis oubyen lòt aktè, aktris ki pa nan menm nich ansanm avèk Widiana ankò. Lè m di pa nan menm nich lan, ki kòmsi yo pap jwe ansanm, kwak yo toujou nan sinema, men ki pa baz ankò, ki pa kolòn ankò. Ok? W ap wè, gen yon Widiana konsa. Yon Widiana ki gen yon gwoup ke l ap mennen, li anndan gwoup la, l ap ekri mesaj nan gwoup la, e m santi se yon moun ki manke entèlijan. Paske, ou kreye gwoup ou, yes ou mete moun ladan l. Moun sa yo soti tout kote. Moun yo pa sèlman fanatik ou, moun yo pa konn gade w sèlman. Men lè anndan pwòp gwoup ou, w ap denigre oubyen w ap kòmsi monte tèt yon seri de moun pou al kòmsi report paj Instagram moun, al fè Instagram desann pòs sou paj yo, al fè kòmsi yo ka menm pèdi paj yo, la se yon ak kriminèl ke l ye. Nou ka di sa Widiana kriminèl. Paske anndan gwoup sa, gen moun m wè se medya ke yo ye. Imajine w mwen menm ki ta medya epi m anndan yon gwoup, m wè w ap monte tèt lòt moun pou al report paj lòt medya. Eske sa bèl? Eske Widiana li menm li ta li te panse ke mesaj yo yo menm yo tap toujou rete anndan gwoup la? Paske m renmen Fednaelle men m pa gade sèlman Fednaelle. M ka renmen Jenny Queen m pa gade sèlman Jenny Queen. M ka renmen Milova, m pa gade sèlman Milova. M ka renmen Christie, m pa gade sèlman Christie. Par contre, Fedna ka fon gwoup la, li di ah, gwoup sa, m ap mete moun k ap sipòte m yo ladan l. M ap mete moun ki renmen m yo ladan l. Yes, m ka ladan l, paske m renmen l. Men pa pou otan ke se sèlman li menm ke m renmen. M ka renmen l plis ke tout lòt yo. Ok? M ka renmen l plis ke tout lòt yo, men pa pou sa, pou moun panse se sèlman Fednaelle ke m renmen, sèlman Fednaelle ke m ap gade. Fò m gade kòmsi tout kouch de moun e sitou kòmsi sa m ap fè a, nan domèn ke m ye a, e pa sèlman Fednaelle ke m poste sou paj mwen, m poste tout moun, tout aktè, tout aktris. So, sa ka rive gon moun nou wè m pa poste souvan, men m pa gen pwoblèm pou m poste pèsòn. Ok. E m t ap fè kòmsi tout virewon sa yo, se just yon brèf rapèl de Widiana. Yon brèf rapèl de Widiana. Men bi live la, se konsènan zafè Miley ki renouvle kontra Widiana antanke anbasadris. Gen dè santèn de kòmantè anba pòs sa ke Miley li menm li te fè a. E majorite nan kòmantè sa yo, se de kòmantè negatif, kote y ap joure Miley, Y ap joure Widiana. Poukisa? Paske François Fednaelle li deja anbasadris Miley depi plis ke 1 an. Paske se preske 2 zan oubyen pwal 3 zan ke François Fednaelle li genyen depi l ap fonksyone ansanm avèk Miley. Nan yon premye tan, nou te wè Fednaelle sèlman kòm yon senp anbasadris Miley. Men, avèk evolisyon, nou vin wè François Fednaelle ansanm avèk Miley se 2 moun ki plis makònen. Paske nou ka wè l klèman nan biznis Miley, se foto François Fednaelle ki nan gwo ankadreman, depi w parèt nan biznis li, se François Fednaelle. Sa se premye bagay. Nou ka wè tou nan dènye tan sa yo, Miley se tankou yon kouzin, se tankou yon sè pou François Fednaelle. Se tou, e m panse tou, Miley ansanm avèk François Fednaelle, se petèt 2 moun ki genyen e kèk bagay an komen oubyen kèk biznis an komen ke yo fè. Konprann? Ke yo fè kòmsi ansanm. Sa ka rive ou menm ki fanatik ou pa konnen. Men se yo menm. Ann di se, ann di, ann di, ann di, ann di se Miley, se Fednaelle ki konnen ki relasyon yo. E aprè pakèt kòmantè sa yo, François Fednaelle ta pral fè kòmsi 2 pòs sou story Instagram li pou li pale ansanm avèk fanatik yo. Paske nòmalman sa yo pa pòte aktris la byen. M panse nou ka wè sa. Gen moun ki anba live la la ki petèt te fè 2 kòmantè. Gen moun tou anba live la ki petèt te wè kòmantè yo, ke kòmantè yo pa pote yo byen. Ann ale. Jan ke Fednaelle di l nan story l. Sa nou santi a. Sa k ap pase nou an, li santi l tou. E mwen menm pèsonèlman, lè m wè Miley poste Widiana pou di ke l renouvle kontra ansanm avèk Widiana, sa k monte nan tèt nou an, li monte nan tèt mwen tou. Premye analiz ke m fè, m di kèt! Ou pran Widiana ki deja yonn nan pire ènmi Fednaelle, ou vin mete l nan menm panye ansanm avèk François Fednaelle. Paske yo vin anbasadris, kòmsi yo vin 2 anbasadris menm biznis. Kote a tou moman yo ka kwaze anndan biznis lan, si gon aktivite, èske yo pral di pou Widiana pa vin patisipe nan aktivite a pou Fednaelle vini? Si gon aktivite, èske yo pral di pou Fednaelle pa vini pou Widiana vini? Se posib tou de ka la. Se sa ke mwen menm mwen te fè kòmsi premye refleksyon ke m te genyen. La, se biznis. Pa bliye, François Fednaelle, jan ke l di l nan story Instagram li an, li se anbasadris number one Maylie Reine des Cheveux. Li se premye anbasadris ke Maylie genyen. Lè m di premye a, se pa paske l te la avan. Men se yon anbasadris kòmsi de valè. Yon moun pami tout anbasadris yo ki pa gen menm konsiderasyon an. Ki petèt gen yon kontra ki pli elve. E jan ke m di nou an, ki se, ki vin zanmi Maylie, ki vin fanmi Maylie, ki vin baz, ki vin kolòn. Fednaelle di nou ke kòmantè yo pa fè l byen e li li tout kòmantè yo paske se biznis. Ban m di nou. Lè nou fè sa, li pa bon pou Fednaelle. Bon imaj, li pa yon bon imaj pou Fednaelle. Paske, pa bliye François Fednaelle li menm li gen 2 pitit. Ki gen papa, men papa yo pa okipe yo. Se li menm pou kont li kap okipe pitit li. Lè l gen kontra yo, yo ede l pou li peye kay, peye manje, peye lekòl, achte rad, fè tout bagay pou pitit li e pou tèt li tou. Ann di, Maylie deja gen tout fanatik François Fednaelle yo ki ka achte nan men l. E lè yon moun fè yon biznis, li vle pou biznis lan li menm li grandi. Èske nou panse l ap sèlman satisfè avèk tout fanatik François Fednaelle yo ki deja ka achte nan men l? Paske nòmalman si yon fanatik Fednaelle pa achte, se petèt li pa gen mwayen oubyen petèt li poko chwazi achte cheve oubyen pa rapò a distans ke li ye oubyen si l gon lòt fanmi oubyen yon lòt zanmi. Men quand il s'agit de yon fanatik kòmsi ki vle sipòte François Fednaelle, m panse depi l bezwen yon cheve nan nenpòt peyi ke li ye a, l ap achte l nan men Maylie. Sa se klè. Maylie deja gen tout fanatik Fednaelle yo. M panse Widiana li menm li gen fanatik pa l. Li gen branch pa l. Ann di, jan ke nou toujou di l la, gen 2 kan sou entènèt la, gen kan Fednaelle avèk tout lòt rès kan yo. M pa pral di JS, Milova gen gwoup pa l, Widiana gen gwoup pa l, an gwo gen kan Fednaelle la ki bokou plis avèk rès moun yo. Si Maylie deja gen gwoup moun Fednaelle yo m panse kounya la l ap travay pou lòt gwoup la paske l ap bezwen atire plis kliyan nan biznis li an. Èske l ka fè l sèlman avèk Fednaelle pandan ke lòt moun yo yo menm yo pa fanatik Fednaelle, yo pa renmen Fednaelle? Fò l rantre Widiana. Petèt li ka rantre Milova. Petèt li ka rantre nenpòt lòt moun ankò. Pou agrandi biznis li. Lè n ap joure anba pòs ke Maylie li fè a, pa bliye gon pakèt lòt konpayi, on pakèt lòt sponsò ke François Fednaelle petèt li te ka jwenn. Konpayi sa pral di, si m pran Fednaelle l ap bon pou mwen, men li gen yon danje ladan l tou lè m pran l. Paske lè m pran Fednaelle gon seri de moun ke m te ka pran, m ap vin pa ka pran yo ankò. Se premye bagay ke yo pral gade. Lè sa nou konn yon bagay, kiyès k ap pèdi kontra? François Fednaelle. Paske gwo konpayi yo toujou bezwen kòmsi yon pakèt moun pou ki reprezante yo. Konnya la, imajine w PDG konpayi a gentan di kèt si m pran François Fednaelle se kòmsi gon seri de moun m pap janm ka pran ankò. Paske lè moun nan pran François Fednaelle, l ap vin difisil kòmsi pou l pran yon moun kòmsi ki nan nich Fednaelle oubyen yon bon baz Fednaelle. Paske li konnen depi m pran Fednaelle la, m deja gen fanatik lòt moun sa yo tou. Paske li pral di, wè moun sa avèk Fednaelle yo gen menm fanatik, yo ka ban m menm moun. Moun Fednaelle ap ban mwen yo, e lòt moun sa ka ban mwen l. L ap oblije ale nan lòt kan ki pa gen fanatik Fednaelle yo pou l pran moun sa yo tou. Men l pral di non. Si m pran Fednaelle m pa ka pran entèl. Poutan, si se nan lòt kan l te pran avan l ta ka pran Fednaelle. Lè sa li vin yon dezavantaj pou aktris la, li pa bèl. Li pa bèl. Lòt bagay ke m ap ajoute, ke François Fednaelle li menm tou li te ajoute, antan ke premyè anbasadris Miley, lè Miley ap fè yon bagay oubyen lè ap kòmsi mete yon nouvèl anbasadris, oubyen lè y ap ogmante anbasadris yo, moun pou reprezante yo, oubyen kòmsi nan staff k ap travay ansanm avèk li. Fednaelle se yonn nan premye moun ki konnen si François Fednaelle li menm li pa t dakò, Widiana li menm, Miley pa t ap pran l. Sa se klè. Si François Fednaelle pa t dakò, Widiana Miley pa t ap pran Widiana. Ann gade, gwo konpayi entènasyonal yo, lè yo gen yon, lè yo gen yon anbasadè, yon anbasadris, chak moun nan kwen pa yo. Anpil fwa, yo pa janm kwaze, yonn pa janm konn lòt. Si yo wè sou entènèt la. Prenons le cas de Nike, Adidas, Puma. Yo gen yon pakèt reprezantan nan tout kwen mond lan. Poutan yo ka, yon moun te ka anbasadè Adidas la, li kite djòb la, epi l pa janm rankontre avèk okenn lòt anbasadè ke Adidas li menm li genyen. Ok? Mwen menm m vle nou konprann sa. Se menm jan paj Claro Media, m ap sipòte François Fednaelle, m ap toujou kontinye sipòte l. Pa pou otan, si nou wè m poste yon lòt moun, m ap sipòte yon lòt moun pou nou vin joure. Nou pa dwe joure. Paske sipòte yon lòt moun pa di m p ap kontinye sipòte François Fednaelle. Paj sa li pou tout moun. Se menm jan Biznis Miley a li pou tout moun. Ok? Antouka. E reyalite ou la, Tina ou la, kisa n ap ajoute? Non, anfèt, m dakò avèk tout rale sa ou fè a ak la ou. Donk, fòk moun yo konprann ke bagay la se biznis li ye, se biznis k ap fèt. Otomatikman, mwen gen yon biznis, e menm jan m bezwen moun, moun bezwen m tou. E yon grenn bagay ke ou sot di la, mwen menm m te wè e pòs Fed lan. E m panse se yon bagay tou, e ni planèt toujou ap pale la, nou pale sa souvan. Gen yon seri de bagay fanatik yo ap fè, e pinga yo panse se paske yo renmen Fed. Otomatikman yo fè l, yo fè sa jan y ap fè l la la, se kòmsi se detwi y ap detwi Fed. Fòk fanatik yo trè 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 konprann. Yo pa sipoze agresif nan yon sans. Bon, byen ke se, byen ke pa, pa, pa kont mwen, men, m ap pran yon seri de mesaj la, e kòmsi se blag moun yo ap fè. Y ap di, e, mezanmi, ann pa joure, e, Marley anba pòs, nou ka joure l an prive. Non, guys, timoun li pa bon. Li pa bon. Se Reyalite, biznis, eskize m, biznis rete biznis. Eskize m, Reyalite. E Planèt te di l maten an, e m ap redi l ankò. Ou wè mwen menm, nenpòt moun ki joure m an prive baz, m ka di w nenpòt sa m vle, m ka joure w e m ka poste mesaj ou. A e klè. Gon pakèt nan nou la ki gen mennaj nou. Gen nan nou ki gen mari nou, swa nou marye oubyen nou fiyanse nou nan kay ansanm avèk mari nou. Pa kont, yo ka konnen nou fanatik François Fednaelle n ap sipòte, men yo pa konnen si nou konn vin joure sou entènèt. Kòman n ap santi nou pou nou nan yon relasyon, swa nou ta gen mari nou oubyen papa pitit nou, paske le pli souvan se medam yo ki fè sa. Sa m ka di l, se klè, se medam yo ki fè sa. Epi nou antre nan inbox yon moun epi vin joure li, aprè sa li poste mesaj kòman n ap joure etc. Epi yon fanmi nou wè l, oubyen fanmi mari nou, oubyen fanmi mennaj nou vin wè l, epi diskisyon mete relasyon kraze. Kòman n ap santi nou? Paske, ou wè mwen menm, depi yon moun joure m, si m vle m ka poste mesaj la. Paske pa janm vrèman gen moun ki joure m. Gen moun ki vin fè m menas. M pa pè menas. Ou konprann? Si m te pè menas, m t ap poste yo. M pa pè sa yo. Men kan il saji kòmsi de joure, depi yon moun joure m, m ap poste mesaj la. Sa e klè. E m p ap janm bloke w. Fòk ou kontinye vin joure. Ou wè si gon moun la ke m bloke, e li pa ka gade live la, konnen m bliye debloke l. Paske m konn bloke yon moun kòmsi pandan m ap fè yon live. Men aprè live la, M toujou debloke moun nan. Doudoune mande sa nap bay la. Doun, e se konsènan jan de kòmantè moun yo ap fè anba pòs Maylie li menm li te fè a pou joure poutèt Widiana ke Maylie li menm li renouvle kontra li. E map pale ak moun yo, m panse pou yo kapab plizoumwen konprann ke biznis li pa gen rapò avèk santiman, li pa gen zanmitay ladann. Biznis ka fèt avèk zanmitay wi, men gen nan yon nivo. Paske pou zanmitay pa pral fè ke moun nan li menm li limite biznis li. Pa bliye moun nan toujou bezwen touche yon kominote kòmsi ki plizoumwen laj de jou an jou. Paske si moun nan ap fè 100 dola jodi a, li pap satisfè a 100 dola chak jou. L ap vle pou l fè 120, 130, 140, 150, 200 dola, jiska 1000 dola. Ou konprann? Se sa ke mwen menm m ap pale ansanm avèk fanatik yo. Pou m fè yo konprann tou ke lèd tou pou François Fednaelle, antanke yon moun nou renmen, anpil fwa nou wè, nou di nou vle pwoteje, men nou fè l mal. Yes nou ka pwoteje l. Yes nou ka toujou raple li pou li fè pridan. Paske li menm li gen yon pakèt ènmi. Se sa ke m panse ki ka fèt. Men al fè yon seri de kòmantè anba paj biznis moun nan, menm yon moun ki gen yon biznis kòmsi k ap mache, e lè kliyan yo pase anba pòs la, yo wè n ap joure konsa, y ap di, kèt, kiyès ki Maylie sa? Ki jan de Maylie sa? Ki jan de moun k ap swiv Maylie sa? Ou konprann? Li pa bon, li pa bèl. Yeah, yeah. Bref, kòm e Babi la tou, e Claro, nou pa konnen si l t ap e Si l t ap pote kèk presizyon atravè de tout sa ki di yo. Bonswa tout moun. Alo? Ou mèt avanse. Yon moun ki ap fè yon bri. Bonswa tout moun. Kisa m t ap ajoute, kòmsi mwen wè li parèt yon ti jan mal anpil. Sa k fè sa, paske aktris la li gen yon vi pèsonèl. Ou konprann? Ou ka toujou fanatik, men gon jan pou jere emosyon w, kòmsi pou pa kraze atis la. Ou konprann? Si w ap sipòte l, fò w pa bat pou kraze l tou. Paske si l ap fonksyone avèk yon moun, yo pale, yo dyaloge avan. E jis ou jis wè tout bagay fèt sou entènèt la, men avan ou wè atis la antre nan yon bagay, li chita, li planifye ansanm ak moun nan dabò, li fè l. Men si nou menm fanatik, e wè nou jis wè, jis sipòte moun nan jan nou kapab, kòmsi lè n ap fè move kòmantè konsa, li pa bon pou atis lan. E li pa bon pou anpil moun ki nan antouraj atis lan tou. Paske otomatik tout je fikse sou atis lan, gen moun ki pral fè de rechèch, ki pral gade kisa, kisa François Fednaelle fè. Bon m al gade ki nan ki biznis li antre deja, ki kontra l siyen deja, bon m wè si m ka pran aktris sa. Otomatik li wè sa pase, li pral kòmanse pral di kèt, ou kwè m ta pran aktris lan pou fè tèl bagay pou mwen, l ap di fanatik yo, yo derespektan, yo frekan, fanatik li yo, kounye a, li vin fè atis lan vin pèdi yon bagay ke k ap bon pou li. Men gen anpil fanatik Fednaelle yo yon ti jan, tèt yo yon ti jan fou vre, vrèman. Paske mwen menm m son fanatik Fednaelle, men m pa janm ap fè move kòmantè. Paske se atis lan m ap sipòte. E kòmantè a pa enterese m, se atis la ki enterese m. Ou konprann? Lè l lage yon bagay, m share l, m gade l, m bat pou m gade l sou plizyè telefòn. Kòmsi al fon kòmantè pou m defann atis lan, sa pa tèlman enterese m paske m gentan konn ki aktris mwen genyen, kiyès m ap sipòte. Ou konprann? Men gen anpil fanatik ki pa konprann sa, yo jis, depi yo wè yon bagay, yo jis M konnen nou ka toujou defann atis nou, paske li bezwen sa, men se pa tout lè li bezwen sa. Gen de jan ou ba li l tou, ou kraze l. Ou konprann? Paske m vle fanatik Fednaelle yo kòmsi pran konsyans, kòmsi panse. E kòmsi se yon mennaj ou te genyen, w ap pwoteje relasyon an pou relasyon an pa kraze, w ap fè de bagay nan relasyon an pou w ka kenbe l an vi toujou. Se menm jan lè w ap sipòte atis lan, ou sipoze sipòte l a tout kè, pa bat pou deranje l. Paske otomatik ou fè yon bagay, se li menm k ap parèt lèd. Paske y ap di, se fanatik entèl, se fanatik Fednaelle ki fè sa. Fanatik Fednaelle se si. Lè sa, non l site paske se fanatik li k ap sipòte l. Nou sipoze sipòte l jan nou kapab e a yon bon kondisyon. Bon bagay, bon bagay. Sa m ap mande anpil fanatik Fednaelle tou, tanpri, silvouplè, pa ale anba kòmantè pou n al anba pòs moun pou n al kòmante, joure, paske sa pa ka retire anyen sou atis lan. Nenpòt moun ki pale de li, sa pa ka fè nou anyen paske l s on figi piblik. On moun ka toujou ap menase l, nou fè sa pase, kòmsi pou nou gentan kanpe sa, pou sa pa fèt. Men, lè yon moun ap pale de li, nou pa bezwen ap pral joure, kòmsi ap mache joure, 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 joure. Mwen menm lè m wè moun yo ap joure, m di, woy, moun sa yo fou. Poukisa m oblije ap joure yon moun m pa menm wè l? M pa ka ba l, paske mwen m pa ka pale anpil. E si m ka pede joure yon moun, m pa ka ba l yon de kalòt. M jis pa menm konn moun nan, moun nan pa konnen m, m ap joure avè l. Kòmsi sa vin san sans. M jis vle sipòte atis mwen, m ap sipòte atis mwen jan m kapab. M ap gade afè l jan m kapab, sa vle di afè lòt moun enterese m, se atis pa m nan m ap sipòte a, se li m konnen. M pa bezwen al nan joure, al nan, paske gen anpil moun se sa y ap chèche, otomatik yo wè yo bezwen yon atansyon, yo pral bat pou yo pale de atis lan ou menm pou ka vin anba pòs yo, paske gen anpil moun ki fè sa, yo tou itilize non atis lan tou pou yo fè lajan, pou yo fè whatever sa yo te vle fè an. Men nou menm nou pa kontwole tèt nou, depi moun pale de Fednaelle, nou kouri al sou paj moun nan, nou kouri al lòt bò. Non! Si nou gen pou nou gade l, n ap gade l sou yon medya k ap sipòte Fednaelle. Nou gen dwa fè yon kòm, m konn gade moun nan konn ap fè yon kòmantè, kòmsi anba yon paj k ap sipòte Fednaelle, l ap di betiz. Ou konprann? Li pa sipoze konsa. Si w ap sipòte yon paj k ap pou atis ou, ou pa sipoze ap di pil betiz anba l paske gen moun tou k ap swiv li, gen anpil lòt bagay. Gen moun tou ki nan antouraj atis lan, ki nan antouraj medya, li ka gen mennaj li, li ka pa dakò de seri de bagay. Men m Ki vle mennaj sa? An? Ki mennaj medya sa? Oh, tout medya, tout medya mennaj. Men koze. An? Ki mennaj medya sa reyalite? Men mwen m pa konnen non. Bon, mwen m pa gen. Fanatik fè yon kòmantè, mwen di w. Reyalite pa gen. Ou pa gen mennaj? Sa pa gen rapò a mennaj non. Kòman m fè konnen si m gen mennaj? Anben ou k poze m kesyon. Reyalite ou pa gen mennaj? Tout moun gen mennaj. Non, e reyalite, e reyalite k mennaj, reyalite, reyalite pa. Oh, anben ok, m pa konnen gen medya k pa gen mennaj, men gen. Reyalite. Kòmsi, wè, ou serye E reyalite k mennaj reyalite. M pa konnen anyen Clara. Kòmsi, M ta renmen Doudoune fon ti moute live la. Doudoune ap ede ekri anba la, li pa vle voye request.